Yo, Master Will on the beat. Li renmen fi, e l afiche. Li di m nan lòt gason l pa jwenn feeling, bagay sa domine. Mwen mete may, m pa pran piyay. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta wè fanm sa nan bra m. Fanm sa domine m, domine m, domine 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 m. Pa bliye ke gen anpil pwen komen. Chichi pran nèg ou, menm Chichi sa bay nèg ou a pitit pa m nan. Jodi a m ap met tout kakachat la deyò. E m di w sa, si Ryan dwe avèk yon fanm se avè w l dwe ye. E m ap fè l konn kiyès ki Chichi. E se pa sèlman sa l fè, gen lòt bagay li fè m pral met tout deyò. M konprann. Fè m konfyans. Jodi a m pral jere tout bagay. Ou mèt kòmanse fè kò w kontan. Non, ou mèt poze. Non, men menm Ryan nan. Bon, menm si ou pa vle l, men m konnen ke tout bagay ap fini pa aranje. Dakò. M pwomèt ou sa. L'avenir dira le reste. Antouka, m te kontan fè yon ti pale avè w. Pa gen pwoblèm. Men m pa ta swete ou ret tris ankò non, paske talè konsa kò w pral kontan. Kaka chat la pral deyò. Rad fi sou ou, sandal fi nan pye w. Pou w ta chanje, pou m ta konprann ou, fò fa sa k nan dyòl ou a fò l pa t la ankò. Perik sa k nan tèt ou a fò l pa t la. Rad sa yo fò w ta chanje stil, chanje abiman, chanje fason de pale w. Lè sa m t ap konprann ou, m t ap wè s on gason ki vin pale ansanm avè m ki pou fè m pran konsyans de yon seri de bagay. Men pou kounye a trè chè, ou pa byen plase. Chichi, ou konn ki konsèy m te ka ba ou avan ke mwen reponn ou avèk sa w sot di yo? Pa kite lè akouchman w rive san w pa vin jwenn mwen priye pou ou. Paske wè si bebe sa eritye tout move karaktè manman l, bebe sa mete depi nan vant 7 kout beniswa Letènèl, 18 kout alelouya, 32 amèn byen blende. Gras a Dye m ap priye pou pitit. L ap lang sèpèt, l ap bouzen menm jan ansanm avèk ou. Se pa yon defo non alò. Epi wè, youn nan bagay k ap kraze Ayiti se paske nou toujou ap gade sou aparans moun. Levanjil pa m nan m pote l nan kè m. Ok, je suis chrétienne. E afè bagay fi w ap di an, mwen pa masisi cheri. Bondye fè yon erè, m toujou di m sa, nou toujou etone lè m di nou m kretyèn. Li te fè yon erè nan mwen lè l ap fè m ka konprann li gen twòp travay pou l fè, paske kreye nenpòt 2 milya de moun pa jou, se pa jwèt non, ok. Li ka panse se koko a l mete son grenn. Bondye te met yon ti bouboun sou tèt bro ki devlope plis ke bro. Non, non baby. M pa di w kreye nenpòt 2 milya moun nan yon jounen pa yon jwèt. Nèg la ki fatige, l ap fè moun yo, li panse mete yon ti koko pou mwen, l mete yon grenn. M just fè modifikasyon epi that's it. M toujou wè nou etone, nou fwase. Li menm son sèvis mwen rann li, li kontan. Li kontan lè l ap gad diva l la li te voye sou tè. Kounye a m ap nan sèvis li, m ap preche levanjil. Enben mwen menm cheri, modifikasyon m fè nan lavi pa m nan, se pa tann anyen vin jwenn mwen, se mache chèche sa m bezwen. Ou mache chache Rayan. Ou blese kè Esthie, pa vre? Ou santi w alèz si bebe w la ta eritye w? Silvouplè, chè Carlita, pa fè m sa w ap fè m nan. Ou konn sa m te ka fè w, Chichi? Ou wè si m pa t kretyèn? Bon, ou wè si m te mache a Bib mwen, m p ap di si m pa t kretyèn. M ta fout ou menm 7 kout Bib nan tèt pou m ta fè w kaka vèsè sèlman. Ou t ap kaka vèsè, tout mès ou t ap tonbe avèk kaka. Tout mès yo, ou t ap kite bouzen, lang long, tout nèt nèt. Epi ou wè, m pa p menm pale avè w non paske madadi m la, fòk mwen al enjoy mwen. Reflechi byen avèk sa m di w la. Wè zanmitay, moun pa jwe a sa. Lè yon moun fè w konfyans, ou pa blese l. Ou panse w kontan avèk Rayan? Ou wè menm sa w fè Esthie an, yon lòt fanm ka fè w li, epi karma egziste, ok? M espere w fè yon kouch nòmal. Dakò Chichi? M resevwa cheri. Bye Chichi. Men ou konnen ke m vrèman dezole pou randevou ke m te ba ou an m pa t met pye. Koz se paske m te vin rive yon moman ke m santi ke m te parèt jennen pou m te prezante devan ou, pou m te vin pale avèk ou. Men m te vin kwaze avèk Mèt Fanfan ke m te eksplike l tout bagay. Epi m te voye l vin kote ou nan plas mwen. Men vrèman vre ke l te vini, li di m li pale avè w, ou eksplike l tout bagay. Ou pran desizyon w. E sa m ta bezwen konnen, m vini mwen menm pèsonèl, jis pou m kapab tande l nan bouch ou. Èske sa l ke l di an, èske se vre? Kisa w deside pou mwen? Ok. Men Pedro ban m di w yon bagay. Ou konnen depi lontan, m te toujou gen respè pou ou. E jiskaprezan, m ap toujou gen respè a pou ou. So, se toujou menm desizyon an ke m genyen. Depi w di ou renmen m, e ou renmen m tout bon, ou renmen m ak tout kè w, w ap aksepte ansanm avèk chwa pa m. Ok? Si ke ou renmen m, w ap aksepte m ansanm avèk tout defo, tout kalite, w ap aksepte m avèk tout nèt. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, m renmen fi, ou aksepte m biseksyèl jan ou di l lan, ou aksepte m konsa. Paske ou di ou renmen m e ou vle viv ansanm avè m. Ou konprann? Se pa renmen ke m pa renmen w. Ok? Men, jan sa ye an m ba ou l konsa. M pa oblije ap viv nan sekrè jan sa te ye okòmansman an. Ok? M pa deside viv konsa ankò. Ok? So, si ke ou aksepte, ou aksepte. Men cheri ou konnen ke m renmen w anpil. Men a ki kè pou m wè ke w ap kouche avèk yon lòt moun? Kòman m ap santi m mwen menm? M ap kouche ansanm avèk yon lòt moun men pa yon gason. E ou konnen m pa, m pa, depi lè m, ou konnen m avè w m pa pran lòt gason sou ou, se lè m te vin kite ansanm avè w m te vin ansanm avèk mèt Fanfan. Ou te konn sa trè byen. So m renmen fi, mwen renmen gason. Cheri, Men se pa pou di tout gason ke m renmen. Kisa ke w jwenn nan yon fi ke w pa jwenn li nan mwen? Waw. Hein? Ou konnen nou te diskite sou sa deja? Men m konnen sa cheri. Ou pap konprann mwen. So, kòm ou vin kote m, mwen pale ansanm avè w. M ap ba w yon ti tan pou reflechi, ok? W ap di m kisa w panse e kisa w vle tou. Mwen menm mwen kanpe sou desizyon pa m. M ale. Cheri, ou wè sa k pase yèswa? Aswè a m p ap pran nan men manman w non. Manman w rann lavi m enposib. M p ap pran nan men manman w. M pa ka dòmi, epi m dòmi a yon bwa rèd nan bouda m, bezwen pase anvi, m pa kapab, yon madanm m la nan kò moun. Epi m pa ka dòmi, depi m met tèt mwen manman w ap wonfle w a ta di se yon dyab ki nan chanm nan. Wè si w pa jere sa aswè a, mwen menm, swa w tou dòmi avè l, m al dòmi yon lòt kote, demen maten m ale. Ou pa bezwen bay tèt pwoblèm bebe. Aswè a nap rezoud sa. Paske nou vin la se pou n enjoy, m pa kwè map kite manman m gache moman sa. Oh oh Frè m! Oh! Mon pote patnè m! Kòman nèg ye? Ekip! Gad jan nèg zè a fre. Monchè ou rèd wi. Ou konn bagay efò n ap fè. Ba jodi a match nul wi. Ah! Match nul wi. Ou boule m vre. Ah bon m di w gen la menm. Ah ou konn bagay oh. Ki papa m rele w m pa jwenn ou papa. Non mwen menm pwoblèm ki genyen, pwoblèm gwo ti pwoblèm sinyal la e sa k fè sa. Monchè bon si a pa bon non papa. Ti pwoblèm sinyal. M al nan gym nan m pa wè w menn sa k genyen menm. Non m pa t ale. Jis bwè jodi a m chanje kan. Woy m t ap bliye. Eskize m wi. M ap prezante w mennaj mwen. Chichi, Chichi se James. Ok, se demwazèl la ou di m ou vin avè l la? Ya, ou tou wè. Bon bagay, bon bagay. Ban m di w, e sou moun ou p ap kite? Bèl timoun. Ou poko parèt lè w gentan rankontre yon chen? Oh oh! Oh! Nou pa konn mesye konsa w ap pale de li? Ou pi mal, èske w konnen nou menm? Èske w konnen? Ya nou, nou, yè nou, nou rankontre, nou pale, nou echanje yon pakèt bagay. Se yon tip de byen. Cheri, ou pa bezwen gen 5 an avèk yon moun. Cheri, kòman w ap rele m la, ou konnen? Se yon fason, ok, madmwazèl, se yon fason de pale. Moun ou konnen w ap pale ansanm avè l, pa pale avè m. Ou pa bezwen konn yon moun depi 5 an pou l gentan zanmi w non. Pou bagay m gentan pataje avèk Ryan, se kòm se frè m wi. Se frè m wi. Sorry, sorry, eskize m, eskize m. Alo? Kounye w fin fè tout afè w, kounye w pa wont w ap pran apèl nan kou. Frè m wi. Wi, kòman? Kolo Magazine? Ta renmen fè yon emisyon avè m. Sorry. Ok, talè m ap deplase kote m ye a, ok? Wi, bri w tande a se, ou konnen, yon ti diskisyon m t ap fè avèk mennaj mwen. Bon, m ap kontinye, cheri. Al pran apèl la. Wi, ban m yon minit, ok? Ban m yon minit. Wi. E se ki bò nou sa? Sa w vin fè la? Sa w vin fè la e sa m mande w? Ou wè jodi a, m pa sou batay, m pa sou anyen, m pa sou pèd. Menm si w chire l, sa pa gade. Ou sonje m te ba w yon iltimatòm? Shit! Sa w genyen? Si w vle tout tò m yo, m ap ba ou l. Menm yon referandòm m ap ba w. Ou wè Ryan al la? Ak djòl ou. Gade, wè banm di w, wè si w vin fè Ryan kite m la. Bat mwen, bat mwen, Si w vin fè Ryan kite m la, ou mèt bat mwen, men non, men, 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 bat mwen, bat mwen. Paske jodi a w ap kite rizèz. M di w sa w ap kite rizèz pou tè. Lè Ryan vin la w ap di sa Ou vin kole tankou grenn pis nan kòlèt Ryan la, e sa k pral fè m fè yon bagay pou ou. M pral di w yon bagay. Ou wè menm avèk Ryan, nous sommes amis comme cochons. Nou tèlman byen, Ryan pa fè m sekrè, m pa fè l sekrè. Lè l vin la, m ap lage l nan boul lestomak ou, nan boul figi w. Bon, nou pa wont? Nou pa kanpe devan miwa pou n wè eta nou? Nou pa wè jan n sal? Ki fè pou nou soti kote n soti a, n vin nan afè moun yo pou n vin fè voksal sa la? Bon, sa k fè mèt isi a pa t ap pase pou l te wè nou k ap fè malpwòpte sa la, pou l te fout rele tout kalte kò nan lapolis la vin pran nou kòm djak sal, kòm, kòman yo rele bagay la, gen yon bagay yo konn vann nan mache wi, kòm afriba, kòm lanbi pouri, pou yo te di nou n ap fout gate la avèk odè kò nou. Ou wè jodi a la, m mache, m mache, m chèche, m chèche pou m wè si m jwenn fanm a fanm la. M pa jwenn fanm a fanm. Sa vle di, se nou menm, moun sal ki vin fè salte sa la. Bon wè ou menm Patricia, m regrèt amò m te pouse yon tenten tankou w. E vre wi, m regrèt amò lè m te fè w, m te fout ba w pwazon m fout touye w, si m konn se nan malpwòpte santi sa w t ap foure kò w. Kòm salopri sa li menm se yon loray ki te kale li, ou pa konprann? Kòm, paske m pa kwè yon manman ta ouvè pye l pou l pouse sa, sa, sa m wè la. Bon! Epi fèmen dan w. Ou pa gen anyen pou di m. Definitivman, fòk ou pran yon desizyon. Kanpe la, Patricia. Jodi a la, e depi lè mwen fèk nan relasyon avè w, se yon manman w, nou fè tout tan sa, nou pataje tout bèl moman sa yo e move moman tou, se toujou manman w. Tout kote m pase, se manman w, nou marye, se manman w. M fè tout sa ki nesesè, m fè tout sa m ta sipoze fè, malgre m poko nan laj, jis pou m kapab fè w alèz, se toujou manman w ki pwoblèm nan. Donk, m pa gen anyen m pral di l, si tout jounen m rete la manman w ap anmède m, l ap anmède m pou m ap di l betiz, m ap fini pa respekte nenpòt moun mwen wè nan lari a, m ap anvi di l betiz. So, avan m kite manman w twòp rete nan panse m, donk fòk ou pran yon desizyon. Jodi an la menm. M pa gen foli damou, m pa gen foli anyen, ok m renmen w. Nou pa ka viv, gon pwoblèm ki koz nou pa ka viv, m chèche tout solisyon m pa ka jwenn li, jodi an la menm Patricia, w ap pran yon desizyon. Swa ou vle rete a manman w oubyen w rete avè m. Ou fè chwa de manman w, mèsi bokou pou tout tan sa nou te fè ansanm nan. Ou fè chwa de mwen menm, manman w p ap kapab nan vi nou ankò. Dam sa m pa vle l pou bèlmè, m pa vle kwaze l sou wout mwen. S on moun mwen respekte moun, madanm sa vin fè m maledve nan yon pwen m pa ka kontwole tèt mwen, m pa vle gate jiskaske m fè tout vi m bò kote w. Jiskaske l enfliyanse sou mwen, m rive tout kote m rive m ap di moun betiz. Ou fè chwa de manman w, babay. Ou fè chwa de mwen, manman w ap soti nan vi m e l ap soti nan vi w. Li sot trè to, li di pito l te ba w pwazon, li pa twò ta jounen jodi an pou li detache l avè w. Fè yon chwa Patricia. Paske m p ap ka rete m ap di madanm nan betiz tout jounen, m pa gen abitid sa. Fè yon chwa. Talè, ban m di w. Lè w ap sipliye l konsa, w ap di l men sa manman l di. Se paske, e paske l avè w la wi ki fè m di m te dwe ba l yon pwazon. Si se salisan tankou w l t ap vin fè ranse avè m antre nan fanmi m. E sa k fè m di l sa wi. Atò nan lespri w, li pral fè chwa de ou? E ou k te fout ouvè langyèt ou k te pouse l? E nan devan w li te sòti? Ann ale Patricia. Atò w panse pa pitit fi m nan pral fè chwa de ou? Ann ale pa toutou. Wè James, ban m di w, si se anyen w pa gen pou fè, chache kèk ti epeng al detike tik pou manman w, tande! Eben, se nan ou m vin detike tik yo menm wi. Ou tande sa m di w lan? E la m vin detike tik yo. Leve w ap wè tik, gwo tik, ti tik. Ou plen tik sou ou. Ou se yon chan tik, yon nich tik. Ou se yon koloni de tik. Cheri. Monchè. Nou genlè t ap bay ti blag nou la. Wa, monchè, bèl madanm. Bèl madanm. Li di m jan l renmen w, jan l renmen w. Nou pral marye tout bagay. Li di m si l pa fè yon tifi pou w, l ap fè yon ti gason kanmenm. Ah, monchè. Bèl bagay. Oh. Bon, sa w kwè k pase la, cheri? Se yon magazin ki sot rele m. Ou konprann, li di m li ta renmen fè yon emisyon avè m. Ou konnen, moman sa yo la, m di m pa gen tan akoz pitit mwen ap jere. Monchè, baz mwen, m pa prete non. Paske madanm ou di genlè gen yon bagay li gen pou l di w enpòtan. Bon, m pa konnen. Antouka, m kite nou. Ah, enben ok. Eh, n ap pale. Respè, baz mwen. Talè m pral nan gym nan pou m kwaze avè w, ok? Anfòm, patnè m. Alèz, alèz. Wi cheri, m di m p ap gen tan moman sa yo paske. Ban m di w Ryan, ou nèvan wi. Ou nèvan vre wi. Poukisa la? Aprè tout sa w ap fè m ansanm avèk Jay-A, Esthie pa bò isit lan, men kounye a ou vin mennen yon lòt nèg ou pa menm konnen gad jan nèg la gentan foure kò l nan afè moun. Lè m konn gen bagay pou m di, se nèg m konn di di ou yo pou mwen. Bon li di m cheri w gen yon bagay pou di m. Kisa w gen pou di m la? M pa gen pou m di w, èske se sa m fèt di w la? Èske lè m konn anvi di w yon bagay se moun m konn pase pa yo menm pou m di w yon bagay? Cheri, ou konnen moman w ap pote yon bebe ou pa ka fè kòlè, ok? Sispann avèk bagay sa. Franchman, m regrèt m te vin la ansanm avè w. Ah baby, ban m bay bebe a love la. Fanmi ou pa vle kite m manyen bebe a oh. Ki non n ap bay li? Humm? Ban m non. Ou pa chwazi pou ba l non? Humm. Patricia, kòmanse dekanpe w bò kote l. Atò nan lespri pa w, Patricia pral fè chwa de ou. Patricia, Ann ale. Jodi an la, pou tout bagay tou fini. W ap fè chwa de manman w pou w retire kò w nan voksal sal sa. E ou wè si w ta fè chwa de, kòman rele salisan sa, m tou bliye w kòm pitit. W ap tou bliye m kòm manman. M ap tou fini avè w. M ap tou retire w nan kalandriye m. Ou tande sa m di w lan? M ap tèlman retire w nan san m pou m retire w nan san m nèt, si w ta fè chwa de debri sa mwen k chita la, menm klowòks m ap bwè pou m netwaye san m. Paske lè yon voksal sa yo, m pa kwè m te ka pouse l. Ann ale cheri. Si w fè chwa. A bon manman! Si m fè chwa de li, sa k ap pase? M ap tou fini avè w. F-I-N-I ni. W ap bliye m kòm manman w, m ap bliye w kòm pitit. Ou p ap pase sou wout mwen, m p ap pase sou wout ou. Paske, m konnen labib pa vle bagay fanm a fanm sa. Ok sè Nancy. Pa gen pwoblèm. Kòm ou di, si m fè chwa de li, w ap tou retire m nan kalandriye w, apati de jodi an, ou mèt retire m nan kalandriye w. Apati de jodi an, tou konsidere ke w pa manman m. Ou se sèlman sè Nancy. Ok? Mwen chwazi mari m. Papa Bondye, kòm mwen konnen Bagay madivin, fanm a fanm ou entèdi sa nan labib. Menm jan w te detwi Sodòm a Gomò, m konnen w a detwi de voksal sa yo pou mwen. Patricia, ou wè Dye a, ou menm, w ap gen yon sigarèt ki limen nan de pwent. Papi, fè ti kanpe la m ba nou. Kèt. Sa k pase? Papi, m vrèman dezole wi si m kanpe w sou wout mwen. Pa gen pwoblèm. M konnen nan peyi sa moun pa pale a moun konsa, men m gen yon gwo pwoblèm la e m wè se sèl ou menm ki ka ede m. Pa gen pwoblèm. Mwen gen dam sa w ap gade la. E chèf li ye, w ap fè l arete m? E dam sa li gen yon gwo pwoblèm. Sa l genyen l soufrant? Dam sa s on moun depi lè mari l mouri lane 90. Tèlman mari l mouri lontan, li gen yon nè sèch k ap toumante l. Depi nè sa pran l, se sou moun li santi l ta pase l, spesyalman mwen menm. Mwen depi, depi nè sa moute l, mwen menm se devore l santi l ta devore l. Kòm mwen menm m pa gen ase materyèl pou li, ou konprann? Kòm mwen menm m pa gen ase materyèl pou li, m ta renmen w rann m yon sèvis pou defoule bèl manmi sa kout zozo pou mwen. Oh! Paske m wè se pwoblèm sa l genyen petèt la, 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 nan la, lè l fin pran bèl sakaje sa ou pral fè a, la konpr, la, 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 la la tounen sou tè. Paske la l pa sou tè. Depi lè mari l mouri l pa sou tè. W ap peye m pou li? Wi, konbyen kòb ou vle? Non, paske mwen menm, se, se moun ki okipe m avèk moun ki okipe m m an afè. Èske madanm nan ka ban m lajan? M pa gen pwoblèm. Bon. M ka jere sa. Sa vle di moun konsa gason pa machande yo, se okipe pou yo ye, achte gason. Ou wè, ou wè Jack sal, ou wè nan sa w mete m? Bebe, ban m di w cheri. Sa l ye la? On bagay m ap di w. Pa pran l mal non. Kisa l ye? Si tout fwa mwen menm ansanm avè w pa ta ansanm ankò. Ok. Epi w vin rankontre yon lòt fi, li ansent pou ou. Kèk mwa aprè, ou dekouvri pitit sa a pa pou ou. Kisa w t ap fè? M pa kwè gon fanm m ap janm pran pou m pou l ta ban m yon pitit pou pitit sa pa pou mwen. Ban m di w, jouk ou tou, jan m wè w ye la, ou bezwen fanm pou okipe w tou. Se nòmal. Ban m di w, ou pa gade w nan miwa? E ton si ton, pa wè m? An w ton si ton? Ban m di w, jan m wè ti devan w plati la tankou yon koko k plati nan pantalon an, ou te ka fè yon bagay pou mwen? E slip mete a? E la? Gen slip ou mete a? Ban m di w, ou wè mwen menm, kòm sa s on madivin, kòm m wè ni li ni ou se koko nou genyen, m pa bezwen moun ki pou satiyèt langyèt mwen, se gwo bwa m bezwen. Dekapon w vre wi si w te gen gwo bwa, ou tande? Ebyen ou menm avè l nou se 3 madivin sal, pase sa m pa kwè l ka gen yon bwa anndan l. So sa ka toujou e twòp fim li gade ou konprann. Sa pap rive m cheri. Dayè mwen m gouye anpil pou m met pitit. Bon e moun ou ye wap di sa a? E gason k pran tout pitit yo, yo pa moun? E pa mwen menm, e yo, li pap janm mwen ki jan pou l di mwen. Ok, jis di m si sa ta rive w. Li pa ka rive m cheri. M di w si, se pa yon bagay ki reyèl, ou konprann sa m di w la, li pa la, m jis di w si. Menm byen panse l cheri, li pap janm rive m. Aba ou menm wap pote yon bebe mwen sè nan ki bagay lòt fi m te epi jan de egzanp sa yo pa pran yo ok. Ou konnen fò pran sa tout bagay. Ann ale m pral kounya m pral chanje nou ou pa ta renmen al pran yon ti benyen lanmè cheri. Non m ap benyen nan lanmè ou konnen m pa ka bay lanmè a do m. Ok cheri ann ale. M kite nou al fè krèy ansanm 3 voksal epi ou menm Patricia m bliye w bliye m. M bliye w bliye m. Ou wè si w ta kwaze m sou wout mwen, ou ta wè lonbray mwen sèlman kraze rak. Ou tande? Kraze rak. Ou tande? Kraze rak. M fini avè w. M fini avè w. Epi ou menm al pale avèk lonbray ou. Lè w rive Pòtoprens, remèt kle a anba pou mwen, silvouplè. Pran bagay ou remèt kle a anba. Vin pran l. Epi m ap wè ou menm a Patricia si n ap ka antre nan kay sa la. Epi m wè ou menm. E pa kay mwen. Lè m rive, si w pa vle m al choute w a pye m, ou pito w kite kay la. Ou tande? E gason ki gen bèl bwa m pran. Woy dezole papi, dezole pa fòt mwen, m pa t konn si l ta pral di bagay yo konsa non. Kote w pral a jan de moun sa yo? Bon madanm sa menm yo ta banm kòb poum kouchel m pap kouchel madanm nan maledve twòp kote w jwenn a jan de moun sa yo? Ka jwe granmoun sanwont mesye granmoun nan maledve l kochon anpil wi. Se pa fòt mwen non, m pa t konnen si l te nan eta sa non, s on moun m ap ede ki malad lakay m te ba l fè ladesant. Antouka veye nou avèk madanm sa. Dakò mèsi bokou wi. A pa gen pwoblèm madanm. Dakò. Oh konsa menm. Eh wè si lè w kòmanse granmoun se eta manman w ou ye tou di mwen pou m lage pye m. Ah! M sezi. Madanm sa pa gen baryè pou bouch li, ki moun li respekte, li pa respekte pèsòn. Ok. M panse kounya la se pa konsa w t ap remèsye m ok. Sa son granmoun devègonde. Bebe, sa nou pral fè? Li pa gen feeling pou gason. Li fè m pèdi tèt mwen pou li. Fanm sa domine. Li fè m damou m pa wè lòt fi. Fanm sa domine. Li di m lan fini jwenn feeling li. Fanm sa domine. Li di m mennaj li s on lòt fi. Fanm sa domine. Yeah. Li domine. Yeah. Yeah. Je kite sa rele? M te kwè w te di w ban m vag deja menn. M pa wè pou ki rezon m ap pase w kenbe m la. M ba w vag deja menn. M pa vin pale de nou de. Kisa w gen pou di m? Ou pa oblije ap monte sou mwen konsa non pli. Dayè si m ka rele w pou kanpe la pou m di w sa m ka di w lan, se yon sèvis m ap rann ou. M pa wè w ou sanble yon moun ki ka rann mwen sèvis. Dayè madanm mwen di m pinga m pale avè w. Lè m wè w, si m te la. Quand tu parles de madame, tu parles de chichi? Wi. Manman pitit mwen. W ap kenbe m, w ap sal mwen, w ap wè si se yon chemiz blan sou mwen, w ap sal mwen menn. Dayè, avan, talè. Anvan m di w sa m pral di w lan, ou te konn yon bagay ki egziste k rele karma? Karma, e bagay twòp fim ou gade men, wè ou li nan gwo diksyonè, ou konn gwo mo. Ok. Men, m p ap di w kiyès ki di m sa non. Men daprè yon enfòmasyon si, yon enfòmasyon ke m konnen, sanble ke pitit ki nan vant Chichi an pa menm pou ou. Li p ap etone m, paske ou di sanble, ou di l o kondisyonèl. Kidonk, se yon pawòl ou vin ban mwen jis pou ka Pou ka detounen atansyon m pou m fache avèk madanm mwen. Epi tou pou tounen vin jwenn mwen? Wi, m pa bezwen w ankò. J'ai pas besoin de toi, sa w ap di m la? M ap ret nan limit mwen. Kesyon w ap di m o wi, ta sanble. M pa kwè nan bagay sa. Ou pa kwè m? Non. Ok. E kiyès ki di w bagay sa? Non, m pa, w ap konnen. Kòm ou pa kwè m. Kiyès ki di w li? M ap fè w konnen ke papa pitit Chichi a rele James. Ki James? E m si ke w konn James. James konnen an. M panse ke li lè pou al diskite a madanm ou kounye a, pa vre? Ki James w ap pale la? James m konnen an. Karma egziste. Karma egziste. Son gwo bagay lè moun ap inyore, inyore sa ki deja egziste, nan fè vye chwa ki pa ap rapòte w. Yo, ou pa tande nouvo mizik Pipo a? M tande l wi menn, li fre wi menn. E nouvo pipi mizik Klass lan tou menn. Sa fre wi menn. Klass a Pipo kiyès ki pi fò? Klass a Pipo kiyès ki pi fò? Wi. Pipo pi fò. Monchè Klass pi fò monchè. Pipo pi fò. Se sot Klass pi fò pi fò sa. Pipo pi fò. Ou pa kote Pipo. Pipo pi fò. Pipo pi fò.